Figi m ka rache. Ap ap souke Mario. E non, si se pa avèk Mario, ap ap souke. Non, tande, w ap bat mwen devan timoun yo. Ki bagay de Non, si se bat w ap bat mwen devan timoun yo. E men ou menm bon pou sa w ap fè bri devan timoun yo. Ou pa ka jere sa a byen, Kisa m pral jere a de? Tenten l fè a de l fè, a de l fè. Yo, bon, men Maïka, tande, men. Maïka, ou raz li menm. M pa konprann ou. Ki bagay w vin fè m la menm? Apa w kouche ansanm avèk. Oh, sa w gen la? Non timoun fò n tande bagay sa, ranje kò m pa renmen sa vre non. Sa k pase? Mario pa wont poukisa w fè m sa Mario? Timoun lage m lage m jodi a m ap fin avèk Mario lage m lage m. Smock, èske w byen ranje kamera a Smock? Tout bagay ok, tout bagay. Ou si tout bagay ok? Ah, frape, frape. Ok, byen mete l sou mwen. Timoun fè silans wi. Guys, kijan nou ye? Ou wè jodi a la, m prepare yon prank pou Mario. Nou ka byen gade la, sa se timoun pwojè m yo. So, m pral fè nou part de nouvo pwojè ke m pral sòti an ki se yon kou metraj ki baze sou sa ki rele la haine. Timoun yo pral fè koze la, timoun. Gen gwo bandi la, men Gaëtane gwo bandi. W ap gade Melissa, Melissa k pral fè koze nan bagay la. Tout timoun yo la, Judith. Bon, m ap gentan prezante nou timoun yo paske m pa ka pran tan. Timoun, m prepare yon prank pou Mario la. Ou konn sa m pral fè Mario? M pral voye Melissa al koze avèk Mario. Ou konn Melissa anfòm, Melissa kanpe pou yo ka wè. Gade timoun. Melissa anfòm, Mario renmen moun k anfòm. Timoun, m pa konnen si relasyon m avèk Mario ap kraze jodi a, men prank lan byen planifye. M pral voye Melissa al di Mario ke l renmen l. Ok? La pral di Mario l anvi pran lak avè l. M pa konn si l ap fè l tout bon kè m prèske rete la paske si Mario aksepte papa Melissa tou sou sa, bagay la ap kraze nan men m wi. Sou mouri w ap mouri pou de toujou. Ok Mario! E Smock, ban m di nou yon bagay timoun. An menm tan tou, konn sa m pral fè? Mario nan chanm nan. M pral fè Melissa rele Mario pou fè l soti nan chanm nan pou m ka al plase kamera anndan chanm nan. Se anndan chanm nan m pral pran Mario. Ok timoun, jan ke m di nou an, m pral voye Melissa al rele Mario. Melissa, ou sûr ke Mario anndan? Wi. M ap rete la. Ou pral rele Mario w ap fè l soti. Imedyatman m fè l soti, m pral plase kamera anndan, epi m ap fè yon fason pou m ka soti epi w ap antre pou vin koze avèk Mario. Veye w papa! Maïka, Mario renmen gwo chè, w ap kriye pou kò w. Smock! Mezanmi pare pou mwen wi! Ale, ale, al rele Mario. Pare pou mwen mezanmi! Ti bouem. Pou Jezi gad kòman m pral fè ti mennaj mwen. Epi timoun fèmen bouch nou wi, m pral pran bagay la anndan, fèmen bouch nou. Wi, m ap fè yon ti poz timoun paske ou konnen. Ou al anndan an? Ann evite l twò long, ann pran yon ti poz. Ok timoun. Jan m di nou an, Melissa jere bagay la. Men l ap vini. Jere kamera pa kite m si mwen non. L ap soti. Melissa fout li pa ko soti timoun. Wi, kache kamera. Pa kite l wè nou. Melissa tèlman grenn senk timoun. Gade jan l fè m. Ok. Melissa. Ou byen mal pran Melissa. Ok, m pral kache kamera Melissa ranje kò w pou pa pran nèg mwen non sèlman. Vini kamera silvouplè, m pral byen plase kamera. W ap kriye Maïka, w ap kriye. Ki kriye sa w fou? W ap kriye. Timoun. Oh papa. Vini mari, vini. Alon mari w t nan pwent bouch ou. Ou konnen m tèlman renmen nèg la. Ki bò m ta plase l la ou menm? Fòk Talè, talè, talè. Ou konnen kijan m pral fè? Fòk nou ta pran l konsa. Ou cho, ou cho Maïka, ou cho. Plase l la, vin mete l la, mete l la. Byen mete bagay pou w bare li. M ap bare l monchè, mete l la, met kamera la. M pral pran l yon fason entèlijan. Maïka, Maïka, ou pou kò w wi. Kòmsi nou pa, nou pa. Talè, talè, talè. W ap bare l Maïka. Talè, ok. Ban m. Eske. M ap bat se nan miwa. Toujou bare l Maïka. Mete sa dèyè l pou wè. Eseye mete l kanpe. Mete l. Talè, talè. Maïka, w ap kriye. Ban m gade yon bagay. Ban m gade. Èske ou wè m? Ou wè m? M wè w, m wè w, m wè w. Ou wè m? M wè w. Ou si w wè vizaj mwen tou? Ou wè vizaj mwen? Ok, timoun. Wouyy! Jezi papa. Ok, kite kamera. Talè, talè. Talè fò pou si l byen parèt. Maïka al bò kot pòtrè a ye a pou mwen wè. Pase kanmenm e sou kabann nan pou yo chita. Chita, wi m chita. Ok, tout bagay ok. Tout bagay ok. Ann soti. Timoun, m pa la. Alo? Dat sa menm. Sa w te gen talè a menm ou rele m epi Kisa timoun yo? Di yo talè wi, al di yo talè paske dam nan di fòk nou tann pou n ka pran sèl chanm nan. Yo pa la. Yo pa kisa? Yo pa la. Oh, sa telefòn Mike ap fè la? Ah, li pa la. Mike pa la, pa sa pou mwen se la. Mike pa la, mwen se la pou ti. Mike pa bezwen konn sa. Li sa pa ranse non pou mwen. Ah, m fini. Mike pa bezwen konn sa. Talè banm di w sèl chanm pral pran. Poze, poze, poze. Nou fon goumen. Talè sèl chanm pral pran. Oh, sa gen la Melissa? Pa nan video mizik ou ye la non. Oh, se te yon Talè, m pa ko ka talè, banm rele moun yo paske dam nan di fòk mwen tann. E kote Smoke? Ah, Smoke pa la, ki bagay sa w fè m la? Mike pa bezwen konn. Mario? Sa w gen la? M pa konprann. Ki kaka w fè anndan la Mario? Hee! Oh Mario kounya la lè m vin nan tounaj ansanm avè w se tenten sa w vin regle la? Melissa? Mario! Sa gen la? Non, m poko ka konprann Mario epi w ap twonpe m ansanm avèk Melissa, ou pa wont Mario? An lè m vin nan tounaj ansanm avè w se tenten sa w Non Mario m poko fin ansanm avè w, ki grimas w ap fè avèk Melissa anndan? Pa manyen m menn, pa manyen m, ki grimas w ap Melissa m pako konprann ou menn, m pa konprann ou, ki bagay w ap vin fè m la menn, apa w ap kouche ansanm avèk Oh, sa gen la? Non timoun fò n tande bagay sa, ranje kò m pa renmen sa vre non. Sa k pase? Mario pa wont poukisa w fè m sa Mario? Timoun lage m lage m jodi a m ap fini avèk Mario lage m lage m. Kòman w ap fini avè l la? Non Mario gentan konnen m nan pete ansanm avè l seryezman. Ey m ap elimine nou wi kite m fini avè l. Dènye fwa pa fè m sa Dènye fwa dènye fwa dènye fwa Mario ap fè m sa. Kenbe m Pa fè bri pa fè bri. Sa w gen la? Sa k pase w la menm? Epi Melissa, sa w vin fè la? Bon nou nan tounaj. An mwen Melissa, tande, tande timoun, m pa renmen sa. Mario poukisa w fè sa Ou mechan. Sa w gen la? Nou vin wè jwenn Mario k ap bo ansanm avèk Melissa anndan. Ou mechan. M ap chèche Melissa, m ap chèche Melissa avèk Mario. Talè, talè. Mario. Talè, Melissa bo a Mario. Talè, talè, talè. Talè, Mario se sa w fè? Se sa w fè Mario? Non. E sa w fè m pa vre? Talè. Non, non, m pa ka pase 3 zan ansanm avèk Mario pou se grimas sa Mario ap fè m eskize m. M pa koresponn avèk Mario. Non, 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 lè m fè lè m fè tout konfyans sa yo, se sa w ap fè m. Talè, talè, sa. Talè, Melissa sa w ka fè la menm? An kòman m gade l ap fè figi l tankou m se yon inosan li ye, inosan li ye, inosan li ye. Non, non, enben se si ou konn kouche lòt timoun yo la tou. Non. Kisa kòman m ap di an pa Non Mario, talè, tanm pa, kite m pale avèk Mario, kite m pale avèk Mario. Melissa tou, Mario poukisa w fè m sa Mario? Poukisa w fè m sa? Ou panse se nan, se nan, se konsa w ap pale a w ap rezoud tout bagay? Kalme w pou pale ansanm avèk Mario. Mario pa serye. Kareman pou m soti, pou m antre pou m jwenn. Non talè, ok, ok, ban m tande Mario, eskize, ban m tande Mario. Mario, eskize. Menm sa nan pase pou moun serye. Talè w rele m ou fè m soti. Epi sa k pase kounya menm? Sa l gen la menm? Pa okipe fi a k ap fè tout bagay sa. Pa okipe fi a k ap fè bagay konsa. Wè wè jodi a se sof m kraze anndan kay la la. Mario, esplike m kisa w t ap fè ansanm avèk Melissa. M pa bezwen konnen esplike m kisa w t ap fè avèk Melissa. Pa manyen m non, pa manyen m. Ou pa wont? E figi w m ta rache. Apa w souke Mario? E non si se pou m pale avèk Mario apa w souke? Non tande, w ap bat mwen devan timoun yo. Ki bagay de wap fè la? E men ou menm bon pou sa wap fè bri devan timoun yo, ou pa ka jere sa a devan Kisa m pral jere a devan? Tenten l fè a de l fè, a de l fè. Si w fè grimas sa, si w fè grimas sa ou raz li menn. Ou raz pou nou tounaj menn epi wap fè deriv. Epi Maïka pa fè, pa fè, pa fè bagay sa ankò. Ou pa wont devan timoun yo. Ah, m pa kwè, m pa kwè bagay sa menn. M pa kwè menn. Ou pa ka jere bagay ou a de ou menm. Smoke, retire kò la tande, kite m pale avèk Mario, retire kò la m pale avèk Mario. Di m kisa w t ap fè avèk Melissa. Di m kisa w t ap fè avèl. Pa fè bri menn. Pa nan kay moun. Ou tande menn. Talè lè w sot deyò w ap fè bri bagay ou. M pa bezwen konnen non. Devan tout timoun yo l ap tonbe. Ok, ou pa t vle fè bri epi lè fini, epi lè fini ou te vin fè tonton lan avèk Melissa, ou pa wont? Yo, si w. Kòmsi. Melissa, Melissa chita sou kabann, chita sou kabann m ap fè. Ou pa serye. E Mario ou pa serye non. Ou pa serye paske nou tout nan salon, ou nan chanm nan avèk Melissa. Ou pa serye baz. E tout timoun sa yo. E tout timoun sa yo. Nou pa serye. Nou pa serye. E mwen ma, kot valiz mwen? M al lakay mwen tande. A mwen te mande m li bezwen m pale avè l. Ou bezwen pou pale avè l? Wi. Ooh mi amor! Mwen kamera, mwen kamera lwen. Wè jodi a, wè mwen ki jan, wè eta Mario, Mario t ap bat mwen, se pou moun yo wè sa. Timoun! Anmwe! M pa ka sipòte. Mario, mon amour. Mario swe. M pran Mario. Èske nou wè jan Mario pouse m? Apa w pouse m toujou. Ou t ap bat li. Mario pa saj non timoun. Ok guys, cheri, sa, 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 sa. Premye fwa sa. Mario, Mario pa nève, pa nève. Fanatik yo. Bon, ou pouse m tou m pa fache. Bon bebe, pa avèk fanatik yo. Ou pran m nan kòlè. Mario pa la fan. Ah, pa la fan yo. Kòman ou love la? Ah, nou, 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 Melissa kritik. Nou, nou, t ap bat Melissa. Ok, timoun, filme timoun yo, timoun jan n ap swiv la, la, sa se timoun La haine yo. Donk, nou gon trè bèl kourtmetraj ke n ap prepare pou nou. Se nan tounaj lan nou ye la. Gen anpil koze k pral fèt nan pwojè sa. Nou menm k ap tann pwojè sa, ekri nan kòmantè di n ap tann li an bèf. Paske nou gen anpil kesyon. Timoun vin salye fanatik yo. Salye fanatik yo, di kijan nou rele epi di ki wòl nou jwe nan La haine. Nan ki wòl nou jwe? Sa se Melissa. Salut, salut, tout fan yo. Ah, Mario te gen rezon, Mario. Epi mwen Melissa, mwen se tout bagay. Mima. Mima k ap fè koze, ale. Bonsoir, se Frika n ap gade. Ale nou jwi tou. Pale a pèp la, pale a pèp la. Nou konn ban mwen kesyon an deja. Vini an flow. Apa Judith kouri. Se kamera la menm. E tire kamera. Gad dlo sou misye. Bebe, ou fache. Ok tout moun, bye bye. N ap tann pwojè a. À la prochaine. Bon, mwen renmen nou anpil timoun. Bye.